Ou pral sou sit Mizik Ayiti, mizikhaiti.tech/cardtomoncash.php, ok. So, lè w al sou sit lan, l ap parèt konsa, epi w ap klike sou Pay with Card and PayPal, w ap mete nimewo MonCash moun nan. W ap mete non moun nan, pa egzanp, ou mete non moun nan ki sou MonCash li an. So, nou konnen chak MonCash gen non ki rakòde avè l, tankou ki lye avè l. Chak MonCash gen yon non, epi n ap mete email nou. Email la trè enpòtan paske si gen yon pwoblèm, se la, se sou sa n ap kontakte w, ok. Lè w fin mete 3 enfòmasyon sa yo, nimewo MonCash moun nan, non moun nan, avèk email ou, ou email moun k ap voye MonCash pou li a. Ou klike sou Buy MonCash, ok? Epi l ap ba ou lis kòb ou ka achte pou ka voye pou moun nan, ok? Pa egzanp, ou ka voye 20 dola, 40 dola, 45, 52, 70, 100, 150, 200, 237, 150, 237, ya. Ok, pou, pa egzanp, si w ap voye 20 dola, trè fasil, ou klike sou Buy, epi ou ka peye avèk PayPal, ou swa ou ka peye avèk kat de kredi w. Ok? Pou kat de kredi w, w ap mete menm email, w ap mete menm email ou te mete premye fwa a, w ap mete menm email lan epi ou kòmanse peye. Ok? So, men kòman li trè fasil pou voye lajan bay moun Ayiti avèk PayPal ou swa kat de kredi ou kat de debi w. W ap itilize kat de kredi ou, kat de debi w pou voye kòb sa pou MonCash ba moun Ayiti, ok? E toutswit ou kòmanse fè sa, w ap jwenn yon email sou email ou te bay la ki di ke nou konnen w ap voye, ou pral achte MonCash bay moun nan. E pa bliye ke email ou mete a dwe menm email lè w ap mete enfòmasyon kat de kredi w avèk kat de debi w sou, email la dwe menm. Pa egzanp, si w ap achte pou 20 dola, ok, ou klike sou buy MonCash, ou di pay, si w pa gen PayPal, ou klike sou pay with debit or credit card, ok? Epi w ap mete menm email ou te mete a premyèman, li menm w ap mete an dezyèm, ok? Pou ka swiv enstriksyon yo, la w ap mete nan ki peyi ou ye, se Chili, Kanada, Meksik, so kote ou ye a, e kat peyi a, ok? Fòk kat peyi a menm avèk peyi ou ye a. Pa egzanp, si w Meksik, fòk e Meksik yo te ba w kat sa. Si w Brezil, se Brezil yo te ba w kat la, ok? Fòk, enpòtan fòk kat w ap mete a, fòk ou konnen nan ki peyi l soti. Ou ka Meksik, men si w Etazini, se Etazini ki te ba w kat la, w ap mete Etazini, ok? Paske la kat la soti, ok? W ap mete kat ou, ou mete non, prenon, adrès ki sou kat la, epi state ou, kote w ye, zip code ou, tout sa se enfòmasyon pa w, ok? Enfòmasyon moun nan sou MonCash lan, ou te deja bay li deja, ok? Epi w ap klike sou Pay Now. Toutswit ou klike sou Pay Now, nou jwenn kòb la, epi n ap voye kòb la bay moun nan Ayiti sou nimewo MonCash ou te bay la, ok? Li trè fasil, n ap kite lyen an nan deskripsyon pou w ka konnen kijan pou peye, kijan pou voye MonCash bay moun apati de kat de kredi oswa kat de debi oswa PayPal, ok? Se te Dr. Droid. N ap montre w kote nou te voye 150 dola. Jodi a, gen moun ki te achte pou 150 dola. 137 dola, nou voye l pou bay moun nan Ayiti right away, trè rapid, very quickly. Ok? N ap wè w yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Jodi a, nou montre w kijan pou voye kòb apati de kat de kredi, kat de debi w, moun ki Chili, Meksik, Kanada, nenpòt kote w ye nan mond lan, depi w gen yon kat ki gen kòb sou li, ou ka voye kòb bay moun sou MonCash. MonCash se yon fason ke moun Ayiti ka resevwa kòb sou entènèt la, ok? N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo.